Bonjou tout moun, yon ti videyo byen rapid anvan m al dòmi. Kòm nou ka tande, mwen tire lareverans, mwen lave men m. Poukisa m lave men m? E mwen jire ke m p ap sipòte ankenn kandida ankò. Poukisa? Rezon an senp. Lè w atis, se oubyen w kite atis, w al antre nan politik, oubyen ou fè politik la san w pa atis. Poukisa? Paske lè w se yon atis e ke w apateni a yon kan, ou nan yon chan de bonbademan. Tout sa moun ap di, se ou yo bonbade pou l ka rive sou moun nan. Tout movèz jesyon moun sa a retonbe sou do w. Tout sa moun gen pou yo di, yo di w li paske yo pa ka jwenn moun nan. Mentnan, lòt bagay ki gen ankò, ou pa ka bay ankenn ide jis, ankenn opinyon jis. Ou vin pa ka fè anyen ki jis nan zye moun paske w apateni a yon kan deja. E li afekte zanmi w, li afekte antouraj ou, menm pwòp zanmi w ka mande w prete yon kòb. The fact ke yo konnen ke w apateni a yon kan, yo, nèg la panse w pral milyonè, donk ou fè eksprè w pa prete l kòb la. Donk li afekte w tout jan. Lè w atis, ou sipoze chante pou popilasyon, ou sipoze gen kredibilite sou popilasyon an. E se sa m aprann nan sa a.